M ta renmen w aprann sa byen, depi w se yon moun, ou toujou gen pèsekisyon, ou toujou gen ènmi dèyè w. 100 dout, ou mèt kwè se paske ou gon potansyalite anndan w ke ou menm pafwa ou ka pa menm konn valè l. Poutan ènmi an li konn sa w pote anndan w lan. E se poutèt sa, l ap chache tout estrateji pou l kapab atenn ou, paske sa w genyen an l bezwen l pou li. Daprè ou, si ènmi an pa t wè ou te yon menas pou li, ou kwè li t ap cho nan kò w konsa? Se paske sa w pote a se li l bezwen, paske si w pa gen anyen ou p ap ka pèdi anyen. E se sa ou bezwen aprann chak jou e konnen ak kiyès ou annafè. Ke moun ki bezwen w nan se paske sa w genyen an, li jalou de li, li bezwen l li menm pou li. Tande!